Aprè tout ravaj ke Lanmò 100 Jou, Izo, Ti Lapli ap fè sou Ayisyen yo Ayiti, Ti Abi li menm pa bò isi Repiblik Dominikèn li pa janm poze. Li vini yon fòm ki rele depòtasyon nan fè lajan sou Ayisyen e ki se yon fòm kidnapin pwofesyonèl ke w pap janm ka konprann. Banm fè w swiv kijan Ayisyen yo ap malmennen nan Repiblik Dominikèn. Ay, mi madre. Y ap toufe misye wi men. ¿Lo va a matar a usted? Grábenlo, grábenlo, que es una humillación. Y ap toufe ui. Piti sa te yon soumoun. L ap fout yon sè kalòt. Men bay menm lòt la pou yo pa. Non, nou pa ka fè l anyen, nou pa ka A kite yo pase menm la. Lè y ap vin arete moun nan plaj, ki kaka sa? Plaj pou plaj Yo, pero ¿por qué? Pero ¿por qué? Pero ¿por qué? Yo, me duele, me duele. Pero papá, yo no sé, no. Pero, pero, yo. Diablo. Diablo, qué abuso, Dios mío. Se están hasta metiendo en la casa. Y esto es un abuso, coñazo del diablo. Es un abuso ya, esto es un abuso. Está bien que se lo lleven, pero que no se metan en la casa de ellos. Un abuso lo que están haciendo con nosotros. Eso es un abuso. Esa gente está en la iglesia y ustedes se lo llevan de la iglesia. Y llevándose a esa niña, coño, un maldito abuso que están haciendo con uno. Ti Abi tèlman gen pouvwa, Abusadores, coño. li itilize tout kò, tout chèf, ata menm polisye. Ou pa ka diferansye polisye avèk vòlè. Yo tout fè menm travay, nan fè Ayisyen abi, nan fè kòb sou Ayisyen, nan tout ti tou, nan tout ti kwen, ni lè al.